kesyon m poze ki konsène w, ki gen non w make sou li. Ok? So, m ba w valè, m ap toujou ba w valè. And m gen pou m fè w fyè plis, paran w, sektè evanjelik la, moun ki konnen w, moun ki wè w. Toutotan Don Godson Fenelon la, tu auras de la valeur, tu auras ta place. E menm si latè pa ta gen twòn pou chita, sonje kè m se yon twòn pou renye. So, m ap toujou fè de ou la reine que tu es. M ap toujou fè de ou la femme valeureuse que tu es. Menm si lemonn pa konn valè w, men kanta mwen, m ap toujou montre w jan w gen valè. Ok? So tu as de la valeur. Je le dis publiquement pou tout jèn fi ka pran l kòm egzanp, ensi ke tout jèn gason, pou yo konnen kòman sa bèl lè w rankontre vrè moun nan. And ou se vrè moun mwen an, ok? And I love you. I will keep you. M ap pwoteje w, m ap kenbe w, m ap ba w tout sa w merite. Ok? Sonje, se nou de a kont lemond antye. And sa p ap janm chanje. Avè w m pa ka pèdi, m pa ka pi fèb, paske w se poto mitan m. Ok? So, thank you for being in my life. Mèsi anpil. M pa regrèt. M te di sa nan yon videyo talè a.